M konnen sa rive anpil nan nou lè w ap sèvi avèk yon telefòn epi telefòn sa boom! Li rive yon moman li pa gen espas sou li ankò. E sa k pi bèl la ou pa gen posiblite pou w siprime anyen sou telefòn nan paske tout dokiman yo enpòtan pou ou. Ebyen nan videyo jodi a m pral montre w kòman ou kapab gen yon espas ilimite sou telefòn sa san ke ou pa bezwen siprime anyen sou li. Hey zanmi m yo sak pase? Nap diw bon retou pou yon lòt bon videyo. Si videyo a li menm li enterese w, m pa ta swete w avanse li paske m pral ba ou 3 metòd kote w pral kapab gen espas ilimite sou telefòn ou. E si w potko abòne avèk chanèl sa se pi gwo erè ke ou kapab fè nan vi w. Kouri klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi tout bon videyo nou gen pou nou lage sou chanèl sa. E san n pa bliye grenn like yo. Ou prè ebyen ann ale. Ok nou retounen nan videyo a menm jan m konn toujou fè l la avan n ale pi lwen ou menm ki ta gon pwoblèm avèk telefòn ou kèlkeswa pwoblèm nan m garanti w ap jwenn yon solisyon avè m se poutèt sa m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo m nan pou ou pou kapab antre an kontak avè m epi pou kapab jwenn solisyon avèk telefòn ou ok n ap antre nan videyo a m pral ba ou 3 metòd pou kapab gen espas ilimite sou telefòn ou. Premye metòd la, w ap bezwen yon aplikasyon ki se Telegram. A, ou sezi? Ebyen swiv videyo sa pou w kapab konn kòman pou w jere tout bagay sou telefòn ou alèd de Telegram. Ou prale sou Play Store, w ap ekri Telegram, jan w wè l parèt la. Men m ap konseye w yon lòt aplikasyon ki toujou Telegram, men se yon opsyon avanse de Telegram nan. Ou prale nan ba de rechèch w ap ekri Messenger Plus. Se tankou Telegram li ye men fonksyonalite yo pi avanse. Lè w fin enstale aplikasyon an, Kòm m te deja gen, m pa bezwen enstale li. M ap fè back, epi nou kapab wè tou 2 aplikasyon yo sou telefòn mwen. Se menm jan yo ye. M ap antre sou Messenger Plus la. Lè m fin rive anndan aplikasyon an, entèfas la li menm l ap prezante konsa. W ap klike sou 3 ti ba sa k anlè yo, epi w ap wè yon opsyon ki make Nouvo kanal. W ap chwazi li, epi w ap mete yon non, m ap mete Dalexon Unlocker. Nan deskripsyon an, si ou vle mete deskripsyon, m ap mete Unlock phone flash YouTube on. Ok, apre sa m ap klike sou ti V anlè a. La yo ba ou 2 opsyon. W ap chwazi kanal prive, paske se avèk ou menm kanal sa ap rete a. Se sèl si w ta pataje lyen avèk yon lòt moun, men se pou ou l ap ye. Apre sa w ap klike sou ti V anlè a. Y ap mande w pou ajoute moun, ou pa bezwen ajoute moun, se pou ou ase. W ap klike sou ti flèch anba pou w kontinye avèk pwosesis yo. La, kanal la li menm li gentan fin kreye. La, ou kapab ajoute tout sa ou bezwen anndan entèfas la, tout dokiman w yo, tout sa ou bezwen lage ou kapab lage yo la. Sèlman w ap klike sou ti reglaj sa, nou kapab wè anba la ou kapab ajoute kontak, ou kapab ajoute odyo. E si w bezwen opsyon avanse, w ap klike sou fichye. La m pral montre w demonstrasyon de tout sa m ap di w la. M pral chwazi yon pakèt foto, m p ap chwazi videyo pou sa pa tèlman long. Lè m fin chwazi tout foto yo, nou kapab wè foto yo menm y ap mache. Akondisyon lè w ap enpòte tout dokiman w yo, tout fichye w yo, w ap bezwen entènèt pou fichye w yo menm yo kapab download. Lè fichye yo fin download, ou kapab efase tout dokiman sa yo sou telefòn ou an paske yo gentan stoke sou Telegram nan. M pral montre w yon demonstrasyon k ap byen itil ou. Epi w fin lage tout sa ou bezwen yo anndan Telegram nan, se avi, se ilimite ou pa gen dwa pèdi anyen. Pa egzanp, telefòn sa a yo vòlè l. M ap fè bak, m pral dezenstale tou 2 aplikasyon Telegram yo. Epi lè m fin dezenstale yo, pa egzanp se nouvo telefòn m genyen an, m pral telechaje Telegram. M fin telechaje Telegram nan, lè enstalasyon an fin fèt, m ap ouvri li. M ap fè konfigirasyon avèk nimewo m te deja genyen sou lòt telefòn nan, m ap mete l sou sa. Epi konfigirasyon an fin fèt, lè m fin rive anndan entèfas aplikasyon an, m pral montre w w ap wè tout dokiman sa yo ou te deja stoke anndan aplikasyon Telegram nan. M ap klike sou 3 ti ba sa k anlè yo pou m ale pi rapid, m ap ekri Dalexon Unlocker. Epi nou kapab wè chanèl la, lè m antre sou li, nou kapab wè tout dokiman yo menm yo la, anyen pa pèdi. Telegram nan se yon aplikasyon ki fyab e ki si ou pa gen dwa pèdi anyen. E si m vle repran dokiman sa yo, m kapab telechaje yo mete sou telefòn mwen ankò. Kisa nou panse de metòd m montre nou la alèd de Telegram nan? E dezyèm metòd m pral montre w la se toujou yon aplikasyon, ou prale sou Play Store, nan ba de rechèch la w ap ekri TeraBox, jan nou wè l sou ekran videyo m nan. Lè w fin enstale li w ap ouvri li. L ap mande w pou w aksepte kondisyon yo epi w ap kapab konekte avèk kont Google ou a pou w kapab fin fè rès pwosesis yo. E twazyèm metòd ou kapab gen espas sou telefòn ou, ou prale sou Play Store ankò nan ba de rechèch la w ap ekri Mega. W ap enstale aplikasyon w ap fè rès pwosesis yo pou kapab gen espas sou telefòn ou. Men m konseye w itilize Telegram nan paske metòd Telegram nan li menm li pi senp e li menm li pi fyab. Ok nou rive nan fen videyo a e di m sa w panse de videyo sa nan seksyon kòmantè a. E si w potko abòne avèk chanèl la se pi gwo erè ke w kapab fè. pou w klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Se te zanmi pa ou Dalexon Locœur, a la pwochèn pou yon lòt videyo.